Apre m te fin fè yon seri videyo, se yon kou gratis sou Amazon ke mwen fè, kote mwen moutre nou kijan pou nou vann sou Amazon de A a Z. Epi, gen yon pakèt moun ki kòmanse ap tekse m. Anpil moun ap tekse m k ap di m konsa, men yo pa gen anpil kapital, avèk konbyen kòb yo ka kòmanse vann sou Amazon. Se sa k fè mwen menm, mwen fè videyo sa pou m ka reponn avèk kesyon sa. Konbyen kòb nou menm n ap bezwen pou nou vann sou Amazon? Ret nan videyo sa paske w ap pran, m te ka di w ap sezi anpil lè m pral eksplike w konbyen kòb ke w ka kòmanse vann sou Amazon. Mwen te ka annik di w 20 dola, 10 dola, 2000 dola, rapid. Men non, mwen bezwen ba w bon eksplikasyon pou w ka konprann lè m di w ki kantite kòb w ap bezwen pou vann sou Amazon nan, dekwa pou w pa sezi, ok? Yon ti kantite kòb minim li ye, ok? Bon, m pral eksplike nou kijan Amazon nan li menm li fonksyone. Amazon nan li menm li fonksyone, gen plizyè stil de biznis sou Amazon. Gen private label, gen retail arbitrage, gen online arbitrage, gen wholesale. Sa vle di, mwen menm nan kou m lan, ki totalman gratis epi ki disponib sou chèn YouTube sa, tout lis kou yo sou chanèl YouTube lan, ou ka jis antre sou YouTube la al gade yo. Mwen eksplike tout sa ki mòd biznis sa yo. Sa vle di si n ap pale de retail arbitrage oubyen online arbitrage, se yon mòd de biznis, sa vle di w achte pwodui, pa egzanp, vè sa m gen m ap bwè dlo an, se yon pwodui li ye, w achte l a ba pri, ou chèche l a ba pri, epi pou w revann. Ok? Kounye a la, konbyen kòb w ap bezwen pou kòmanse antre lan biznis sa la? Ou p ap bezwen anpil kòb. Lè w fin kreye kont ou sou Amazon, sa vle di gen yon kont gratis ou ka kreye sou Amazon. Sa vle di ou pa bezwen kòmanse peye yon kont, m te ka di w yon abònman. Paske gen de kont. Gen yon kont kote ou peye 32 dola chak mwa sou Amazon, li ba w yon pakèt avantaj. Gen yon kont tou, ki se yon kont vandè regilyè, ou pa bezwen peye yon goud epi ou ka kòmanse vann sou Amazon, men yo limite w, ou ka vann 30 pwodui nan yon mwa. Ou konprann? Sa vle di, si w ap fèk kòmanse, ou pa bezwen al peye yon kont, m te ka di yon abònman sou Amazon, ou ka pran kont gratis lan, epi lè w rive avèk ou vann plis ke 30 pwodui nan yon mwa, epi ou pase avèk kont peyan, sa vle di w ap gentan fè benefis. Kounye a la, bi videyo sa, konbyen kòb ou bezwen pou vann, pou kòmanse vann sou Amazon? Konbyen kòb w ap bezwen kounye a? Imajine w vè sa m ap bwè dlo, m ap tou pwofite bwè yon ti dlo. Ok. Imajine w vè sa, mwen jwenn li sou paj Walmart lan a 3 dola. Kisa w fè kounye a? W achte vè sa a 3 dola epi tandiske l ap vann 15 dola sou Amazon. W achte vè sa sou Walmart, lè w fè livrezon w pou w resevwa vè sa. Sa vle di Walmart ka fè w peye livrezon k ap 2 dola, yon egzanp m ap ba nou, sa vle di w peye antou 5 dola pou vè sa. Epi, ou voye l nan antrepo Amazon. Pou voye l nan antrepo Amazon, UPS ka fè w peye 2 dola, ann di. Sa vle di ou gentan peye 7 dola antou pou vè sa. Apre sa, ou prale vann li 15 dola. M panse ke se yon ti matematik fasil li ye. Sa vle di pou ou revann sou Amazon, se yon bagay reyèl li ye. Ou ka kòmanse a 20 dola. Ou ka kòmanse a 30 dola, ou ka kòmanse a 15 dola, ou ka menm kòmanse a 10 dola menm. Gen yon videyo m pral fè kote m ap montre nou ki, m gentan fè, m gentan gen videyo deja kote m montre nou kijan pou chèche pwodui. Men gen yon videyo m pral ba nou egzanp yon pwodui ke m jwenn avèk tèl pri, epi a tèl pri m ap revann li. Dekwa pou nou ka wè egzanp reyèl. Mwen menm nan videyo mwen, m toujou renmen montre nou kijan reyalite an fonksyone. M pa tèlman jous baze m sou teyori, teyori, teyori san pratik. Ok? Sa vle di, pou kòmanse vann sou Amazon, ou mèt te gen 20 dola, ou mèt te gen 30 dola ou ka kòmanse vann sou Amazon. Sa vle di, men fò w konnen si w gen 20 dola, ou p ap ka achte anpil pwodui. Ou ka achte yon sèl pwodui a 20 dola, men avèk pwodui sa ou gentan konnen, ou ka fè yon benefis 10 dola, ou ka fè yon benefis 15 dola, ou ka menm fè yon benefis 20 dola sou pwodui sa. Apre sa, dezyèm fwa w ap achte, w ap achte 2 pwodui, w ap achte, apre sa, twazyèm fwa, w ap achte 3, 4, jiskaske w moute. Sonje biznis Amazon nan, se pa yon biznis van li ye, se yon biznis reyèl ki fonksyone li ye, se biznis prensipal ke m fè. Sa vle di, kenpòt biznis reyèl ki fonksyone, se yon biznis ou kòmanse pezape, pezape, w ap moute, w ap moute. Si w gen yon kapital 10 000 dola, w ap achte 10 000 dola pwodui, w ap revann, w ap fè plis benefis. Men, jan m di nou, bi videyo sa se a konbyen kòb ou ka kòmanse sou Amazon. Ou ka kòmanse a 10 dola, ou ka kòmanse a 20 dola, ou ka kòmanse a 30 dola. Mwen panse ke nou konprann, m gentan eksplike nou kijan sa fonksyone. Sa vle di, ou gen 10 dola, ou achte yon pwodui pou 10 dola, ou mete l vann sou Amazon, ou vann li pi chè epi ou fè yon benefis sou li. Se konsa. M panse ke nou konprann tout pou videyo sa. Pa bliye abòne nou epi lèse yon kòmantè. Mwen gen WhatsApp mwen anba tou. Si w gen yon kesyon, ou ka tekse m. Pa rele m silvouplè. Pa rele m, gen anpil moun ki fè l. Si w rele m, m ap jis bloke w paske li pa etik pou fè sa. Jis voye yon mesaj pou mwen, yon mesaj vokal oubyen yon mesaj tèks. Mwen menm, mwen la, m ap reponn a tout kesyon nou yo, m ap ede nou. Epi pa bliye, jan m di nou an, abòne w sou chanèl lan. Epi m ap di nou, tchaw!